Hello you guys, byenvini yon lòt fwa ankò sou chanèl mwen an ki se Katounaya Officiel. Pou m kòmanse videyo a, m ap di mèsi avèk chak grenn nan ou ki te text mwen, ki te ap voye mesaj ban mwen, mande m, oh Katou, kote w ye, m pa wè w, kisa k genyen, èske w anfòm, pasi patata. So m ap di nou mèsi anpil timoun paske nou te ap panse ansanm avèk mwen, paske ou konnen lè yon moun panse ansanm avèk ou, sa vo lajan ke ou menm ou pa janm ka fin peye. E pou byen di nou, rezon ki fè ke mwen menm m pa t aktiv sou YouTube, m pa t aktiv sou YouTube, m pa ouvè, gen, wè app ki sou telefòn mwen an ki di YouTube, app sa m pa t ouvè l ditou, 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 ditou. Sèlman social media ke mwen te plis aktiv sou li se sou Facebook, paske konnen Facebook se la ke tout nouvèl, ou ka fè plis tout nouvèl, w ap jwenn tout bagay ki ap pase nan mond lan sou Facebook. So yeah. E pou byen di nou, rezon ki fè ke mwen pa t aktiv sou Facebook, I mean, sou YouTube. Si nou ap swiv Facebook, nou ap swiv TV, ou menm ki ap viv Amerika, e nenpòt kote w ap viv lan, tou depi w sou Facebook, m kwè ke nou kapab wè kisa ki t ap pase Amerika. E mwen menm antanke yon madam militè, kòman yo di l lan, whatever kòman yo di l lan. Mari m nan se li nan militè ameriken an, e nou menm, si nou ap swiv, si nou t ap swiv Facebook, nou ap swiv televizyon, nou ka wè kisa ki t ap pase militè ameriken an pandan kòmansman mwa janvye an. So, se bagay sa yo ki te fè m yon ti jan strese. So, m te deside, m di konsa, m ap pran yon ti tan pou tèt mwen ansanm avèk mari m, paske bagay sa te tèlman ban m anpil strès. Mari m nan vini la yon jou, li di m konsa, honey, kisa w, kòman w t ap santi w si yon jou m ta vini la, m di w konsa ke mwen prale nan gè. E m p ap di nou anyen timoun, si jou l di m sa, e kòmsi m ta di w, se yon kout wòch yon moun ban mwen. Tèlman bagay lan frape m. Epi depi lè a tou, m on ti jan chagren, m on ti jan strese. Yeah, so se bagay sa ki fè m on ti jan strese. So m te deside, m di m ap pran yon ti tan pou tèt mwen, ansanm avèk mari m, pou m pase yon ti tan ansanm avè l, paske se pa lè moun nan mouri, ou pa lè moun nan pa la ansanm avèk ou, oubyen e pa lè moun sa pati, l ale nan gè, se lè sa w ap di, oh my God, m sonje li, m sonje l, m pati patata, moun sa. Se pa lè moun nan pa la ansanm avèk ou pou w ap swete ke ou te pase plis tan ansanm avèk li ke lè l te la ansanm avèk ou. So, se rezon sa ki fè mwen te deside, bagay sa te vle fini ansanm avèk mwen. Kòm nou wè, m tèlman strese, m te rive yon lè, m fè yon semèn m pa t janm manje. Se sèl sa sèlman m fè, se al travay, vini la, moute kabann mwen, kouche. Se sèl sa m fè sèlman, m pa t janm ka manje, m pa t gen apeti, apeti m te koupe nèt depi lè m ap fè nouvèl sa yo. But kounye a, li yon ti jan bese oparavan ke l te ye lontan. So, kounye a m ka di nou ke mwen ap fè mye, m pa tèlman strese jan m te strese ankò. Apre mwen menm ansanm avèk mari m, nou chita, nou pale, ou konprann, nou pale de sa, bagay sa yo. So, m pa tèlman strese jan m te ye an. So, m ap fè mye kounye a, m ka di. Se rezon sa ki fè mwen back, mwen back sou YouTube. Kounye a n ap wè m pli souvan. E I just realize sa se premye videyo m ke mwen ap filme la nan ane 2020 an. Premye videyo pou ane 2020 an. Oh my God, I cannot believe it, you guys. M ta swete ke nou ap pase yon bon ane so far. So m pa bezwen di nou kòman pa m ye, so m deja esplike nou deja kòman l te ye, so yeah. E yon lòt bagay ke mwen vle pale de li, se chanèl mwen an. Chanèl la, mwen gen anpil rèv pou chanèl lan. E pou byen di nou, ti tan sa ke m fè m pa aktiv sou YouTube lan, mwen pèdi anpil abòne. pandan ti tan sa ki fè m pati sou YouTube la. E ki pa tèlman anmède m, ou konprann, li pa tèlman anmède m. Li anmède m yon ti jan, but m p ap kite sa vini ogmante plis strès sou mwen, paske mwen pèdi abòne, m p ap kite sa vin ogmante strès mwen. So, kòm pou m kontinye ansanm avèk sa m t ap di an, m p ap gen yon orè pou chanèl la, m gen anpil rèv pou chanèl la, nou gen anpil videyo ki nou ap jwenn. M p ap gen yon orè ke m ap poste videyo, m ap jis poste videyo, nenpòt lè m filme yon videyo m ap poste l. But pou pi piti, nou kapab jwenn, pou pi plis nou kapab jwenn 2 videyo pa semèn. M ap fè efò a pou nou jwenn 2 videyo pa semèn. But se pa pou di yon orè ke mwen genyen pou chanèl la, m poko gen yon orè vrèman vre. Men petèt ke mwen kapab reflechi sou sa, m ka vini ansanm avèk yon orè, kilè m ap upload, ki jou m ap upload videyo, e kilè ke m ap upload videyo. But m poko gen yon orè. E si gen nan nou tou ki ta vle, I mean, si gen nan nou ki ta vle fè kolaborasyon videyo, fè m konnen, mwen ouvè pou sa. Mwen ouvè pou m fè kolaborasyon, fè m konnen epi nou ap fè kolabo videyo ansanm. Ok? E dènye bagay, kisa m ankò m t ap vle di? Dènye bagay ke m vle pale de li. Sa se yon bagay ke m te sipoze fè depi, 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 depi nan mitan ane 2000, depi nan mitan ane 2019 lan. Depi lè m te rive ansanm avèk 1000 abòne. Mwen te sipoze fè yon giveaway. M te sipoze fè yon giveaway, but m te gen anpil difikilte ke mwen te rankontre ki fè m pa t ka fè giveaway sa. So, m te di ke pou Christmas, ke mwen ap fè giveaway lan. Mwen te an vwayaj, sa koz mwen pa t kapab fè li ankò. E m di konsa, m ap fè li an janvye. But, 1ye janvye pase, m pa fè l. But, since nou toujou nan janvye, mwen deside pou m fè giveaway la nan videyo sa. So, men kòman ke mwen ap fè giveaway la. Epi pa bliye tcheke bwat deskripsyon an pou nou kapab wè woul règleman an giveaway yo tou. So, men kòman ke mwen ap fè. Mwen gen 100 dola ke mwen ap fè kado ansanm avèk 3 moun. M ap chwazi 3 moun pou mwen fè kado 100 dola. Premye moun nan, l ap jwenn 40 dola. Dezyèm moun nan ap jwenn 30 dola. Twazyèm moun nan ap jwenn 30 dola. Ki ap fè yon total de 100 dola ke mwen ap fè kado ansanm avèk 3 moun. Kòman ke mwen pral chwazi 3 moun yo? Tande byen. Ouvè zòrèy nou, tande byen pou nou tande sa m ap di an. Kòman m pral chanje, I mean, m pral chwazi 3 moun sa yo? Nou prale, premyèman, nou ap pataje videyo sa, pataje l sou Facebook, sou tout social media nou, n ap pataje l pou mwen. Dezyèmman, nou ap abòne ansanm avèk chanèl lan. Si w potko fè sa, si w ap gade videyo a, ou potko abòne, abòne ansanm avèk chanèl lan. E twazyèm règleman, nou prale sou Instagram, m ap mete non Instagram nan nan ekran. Nou prale sou Instagram, nou pral swiv mwen sou Instagram. Paske se sou Instagram ke mwen prale chwazi moun. Tande byen wi timoun. Se sou Instagram ke mwen pral chwazi moun ke mwen ki ap genyen giveaway lan. So nou prale sou Instagram, n ap follow m sou Instagram. N ap follow m sou Instagram epi talè wi, talè wi, m ap moutre nou. N ap wè foto sa sou Instagram. Nou ap kòmante anba foto an, hashtag giveaway. N ap kòmante anba foto an, hashtag, anba foto sa. Nou ap wè foto sa, foto sa. Men ni foto sa. M ap eseye mete li nan ekran tou pou nou kapab wè l. Ki foto ke m ap di nou an. Nou prale sou Instagram, nou prale anba foto sa menm. M pa di nou al anba lòt foto. Anba foto sa menm, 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 menm. Nou prale, nou pral kòmante hashtag giveaway. N ap kòmante ankò hashtag giveaway anba foto an. Se konsa ke mwen ap chwazi moun yo pou m fè tiraj osò lan. Si w ka patisipe nan giveaway lan, nou prale sou Instagram. Pa di nou ale anba videyo an. M pap chwazi moun anba videyo an. Ok, tande byen, m pap chwazi moun anba videyo sa. Moun ke mwen ap chwazi yo se sou Instagram yo ye. Si w pa gen Instagram, ale kreye yon account Instagram, konsa ke pou kapab patisipe. Ok, sa se premye giveaway mwen ke m ap fè, mwen vle fè li sou Instagram. So, ale sou Instagram, foto ke m di nou, m ap repran pou nou ankò. Foto ke mwen di nou an, m ap mete nan ekran, se sou li pou nou kòman, anba l pou nou kòmante, n ap kòmante hashtag giveaway epi tag yon moun, konsa ke nou ap kapab patisipe nan giveaway lan. Epi, mwen ap chwazi moun ki genyen, 3 moun ki genyen, k ap genyen giveaway yo, m ap chwazi yo. M ap chwazi yo le 26 janvye, 26 janvye, dimanch ki ap 26 janvye, ke mwen ap chwazi, ki se ap lòt dimanch. Jodi a dimanch, lòt dimanch. Ki ap 6 janvye, se jou sa ke mwen ap chwazi 3 moun yo pou mwen ba yo l lan. Make sure nou tcheke bwat deskripsyon an pou nou kapab wè rule yo tou, paske m ap mete yo anba videyo an pou nou kapab wè yo. Dakò? Ale guys, ale guys, patisipe nan giveaway lan konsa ke nou kapab genyen. Se la ke mwen ap fini ansanm avèk videyo an. Kòm mwen di nou, mwen back, mwen ap vini ansanm avèk anpil bèl videyo pou nou. So, rete branche. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Bye guys!